Bonjou, bonswa tout moun, sa depann de lè w ap gade videyo a. Jodi a, nou pote yon videyo pou ou. Nou gen yon sit ki rele Nozcash, lè w ap gade la, men ni Nozcash. Sit sa li menm, se yon sit ou kapab fè anpil lajan sou li. E w ap gade, se yon sit ki sanble avèk Twitter anpil, men li menm, Twitter a pase anpil mizè pou fè kòb, men li menm, se yon moman ou fè kòb sou li. E sit sa li menm, se ti videyo ou gen dwa lage sou li, foto, epi chak jèm yon moun ba ou, epi se kòb tan ou pase sou li tou, yo peye ou pou sa. Men se yon sit tou ki trè frajil. Poukisa? Paske ou pa gen dwa, paske si se pou monetize, yo monetize ou yon moman. Dele 3 jou, yo monetize ou. Wè, se pa menm jan avèk lòt sit yo, YouTube k ap fè w pase yon pakèt mizè pou yo monetize w. Li menm, pa jou, ou gen dwa fè 4 a 5 dola. Sa pral depann de tan ke ou genyen. Ou konprann? Li byen, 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 byen fasil e se yon bèl sit. E ou menm ki ta renmen enskri ladan l, e m ap montre w kòman enskri. Lè ou klike sou li, m ap kite lyen an e nan deskripsyon videyo a pou w kapab enskri. W ap klike sou Registered oubyen Get Started, ki se sa a. Se yon bèl sit, timoun, se yon bèl sit. Lè w rive nan espas sa a, w ap ekri yon non. Pa egzanp, mwen ta mete Gens Moïse. Ok, m ap mete email mwen la. W ap kreye yon password. Patati patata, lè ou fin kreye password la. 1, 9, 2, 1, 7. Epi ou remete password la ankò. Epi ou klike sou Register. Men mwen menm ki deja gen yon kont. E m ap klike sou Already. M pral konekte a kont mwen an pou m montre w lè ou premye rive sou li. E kisa pou fè? Paske se yon sit ki frajil li ye. Se yon moman yo retire monetizasyon an nan men w. Ok. Ou wè la, w ap rive, w ap deja enskri sou sit la, men pa bliye y ap voye yon email ba ou. E pou yo kapab wè si email la an mach. Y ap voye yon kòd ba ou pou w mete l. Men lè w kreye. Se bagay trè fasil. M konnen nou ka fè sa. Apre sa, premye sa w ap fè, y ap ouvri l ba ou konsa. W ap klike sou kote w wè ti imaj sa la. Lè w fin enskri. Sa se premye bagay w ap gen pou fè. Apre sa, w ap klike nan My Purse. Ok. Lè w fin klike nan My Purse, premye sa w ap fè, w ap mete yon foto pwofil. W ap klike sou li. Ba ou. Mwen m deja genyen, w ap chwazi foto w ap mete a. Mwen ale back. Apre sa, dezyèm sa w ap fè sou sit sa, w ap klike nan biyografi a, ki se la a. W ap ekri kenpòt bagay, ou kapab ekri l an kreyòl, jan ou vle, fason ou vle, ou kapab ekri l. Apre sa, ou fè save. Ok, lè w fin fè sa, kisa w ap fè? W ap klike menm kote a ankò, ki se sa a. Apre sa, w ale nan wallet. Ok, lè w fin klike nan wallet, w ap mete adrès, li menm se pa Bitcoin Cash yo peye w. Bitcoin Cash, e sa w ap fè, w ap mete adrès Bitcoin Cash ou la, m kwè montan sa a, w ap retire l, w ap mete 1 dola. Sa vle di chak li 1 dola, yon moman, y ap ba w kòb sa a. Apre sa, lè w fin fè sa, ou peze save. Ok. Bon, se ti videyo sa m te pote pou ou. E m pral lage yon lòt videyo pou nou di m, pou m montre nou kijan pou nou kapab fè kòb la. Tout sa pou nou dwe fè anndan aplikasyon an pou nou kapab fè kòb sa. E anndan sit lan. Pa bliye abòne e like epi pataje. Paske se sa nou kapab ban mwen kòm rekonpans. Epi aprè 2, 3 jou, n a di m sa nou wè sou sit sa. Paske n pa oblije ap pase tan nou sou YouTube, sou Facebook, sou TikTok ki poko monetize Ayiti, nou poko ap fè yon goud, men sit sa yo, yo peye, yo alèz, ok. Se ti videyo sa m te pote pou ou. Pa bliye abòne, like, epi pataje. Mèsi.